Ki aksyon m ka pase la mesye? Ok, m konn sa m ap fè. M ap chache de nèg ansanm avè m, de nèg m konnen ki gen gwo, m ap tou fè yo kidnape misye nan plas li epi pou m al arete l. Se sa m ap fè. M ap fè yo mare misye. Paske m pa vle misye al pale e m pa gen ba li yo vre. Genlè e sa m ap pase. M ale. Si m pa fè aksyon sa, m p ap bon. Fiyèl kote w pral la? Sa fè lontan wi, kòman w ye? M anfòm wi marenn mwen, ou menm kòman w ye? M la pitit move lavi k ap manyen m. Mezanmi marenn, kote w la m ta prale la. M gon news pou w m ta pral ba w news lan marenn mwen. Ban m zen an non fiyèl mwen. Avè m pou sezisman. Ki sezisman li ye marenn? Ou jwenn Kiki? Kiki kisa marenn? M pa janm tande moun sa nan peyi non. Ni m pa janm pran nouvèl li non. M panse se li w jwenn wi fiyèl mwen. Ah no, yon lòt news. Avanyè pandan m sou wout lan. Bonswa, e poukisa ou kanpe m la? Menm m ta pral lakay ou. Lakay mwen? Yeah. Donk mwen wè w nan lari a, mwen oblije tou kanpe pou m. E mwen? Bon, monchè, m ansanm avè w. Kisa m gen ansanm avè w? Donk, otrefwa n ap pale nan telefòn, ou gen apèl nan figi m. Just w ap pale yon bann dal pawòl ke m pa konprann ni tou m pa konnen. Cheri, donk pale ansanm avè m, m pa fè w anyen ki mal. M ap sòti, m kwaze avèk 2 moun, yon fi, yon gason. Yo kanpe m nòmalman, salitasyon nòmalman. Pou kiyès ou konnen yo mande m? Yo mande m pou yon ti dam ki rele Sasou. Lè m mande ki Sasou. M pa konn moun sa non. Ah, kite m di w. Kounya, lè m mande yo pou yo dekri Sasou a ban mwen bagay nòmalman, kounya ti patnè a di m se madanm li, li ansent pou li. Hey! Sasou a, li al, li jwenn avè m, o wi l ansent pou mari m, bagay. Cheri, pale ansanm avè m. M pa gen ansanm avè w. Ok, pliske ou fache ansanm avè m cheri, mwen prè pou m mete ajenou devan w pou m eskize w. Paske dayè, byen si ke m te sòti, ou pa t konn kote mwen t ale. Men donk, m prè pou m mande w eskiz pou tout sa. Men donk, mwen pa fè w anyen. Jisteman cheri, pale ansanm avè m. Ban m di w yon bagay, se yon liv pou m pran pou m dekri tout sa m te di w yo, pa vre? Sa w ye la cheri? Paske sa w di yo. Ban m di w, wè sòti ou menm, sa pa konsène m. Se avèk fi a ou te sòti a. Cheri, cheri, mwen pa t sòti avèk okenn fi. Ou mèt konprann mwen. Donk, mwen pa viv nan manti ansanm avè w. Relasyon mwen avè w la, se yon relasyon k ap rive trè lwen. Ou vle di nou fidèl, non? Cheri, sensèman, mwen fidèl ansanm avè w. Mwen pa gen okenn lòt fi. Ni tou m pa t sòti avèk fi. Ou fin pale, m ka ale. Fè m kidnape mari m pou granmesi. Poutan, Sasou gen nèg li, li gwòs pou li epi l te vle bay pitit la bay mari l. Oh oh. Malgre gen lòt nèg li arive sou w pou l di w konsa ke li ansent pou mari w? Kisa w vle fè nan ka sa? Sa m deside fè nan ka sa mari? M gintan pèdi Kiki nèt. M pa konn kote m pral retwouve l ankò. Sasou a ankò, bon, pètèt si e pa li menm menm ki voye gate maryaj mwen an, sa m pral fè kounye a? M pa kwè l pa fè w yon bagay konsa. Bon, l pa rekonèt ou fiyèl mwen. Kòman l fè pa rekonèt mwen an? M avèk manzè nou fon kwazman, manzè fè m pwomès. Ou di m konsa li pa rekonèt mwen? E vre! Demwazèl la konnen m fe byen wi. Epi l gen nèg li l ap ban m pwoblèm pou pa m nan ankò wi. Sa m deside fè mwen menm, kounya la, m ap met zòrèy mwen alekout nan tout kwen kay vwazinaj pou m tande kòman bagay sa sou sa ap pase ak nèg li, epi mwen menm pou m wè si m pa ka gate pa l ba li. Bon oke fiyèl mwen. Tout sa w ap fè m ap ansanm avè w. Nenpòt sa ou ta gen w ap regle, bay de Kiki oubyen Sasou a m tande a, m ap ansanm avè w jiska lafen. Kote w pwale a cheri? M pa gen anyen ki serye m ap regle la. Babe. M gen bagay enpòtan pou m al regle. Ok ok cheri, m wè jodi a la mwen prè pou m met ajenou nan pye w. Pou m mande w eskiz pou tout sa k rive. Men donk m panse ke m pa fè w anyen. Cheri, jisteman m pa di ke w se yon sen. Men donk lanmou mwen avè w la plis ke sen. M kòmanse pa ka wè devan je m nan non mèt la. Cheri, m pa prale si w pa padone m non. Ou pa prale si m pa padone w. Ban m di w, lè w t ap fè makak ou yo la, m pa konnen kote w t ale avèk fanm ou an. Ou te saj konsa, ou te gen kè pou te panse pou te wè sa w ta pral fè a pa t bon, en. Ale, m pa ka wè w la, oke? Ou kòmanse nève m, ou bouye tèt mwen. W ap di m yon dal bagay, ale, ou mèt ale, m pa ka wè w la, oke? Ajenou nan pye m, ou mèt ale, John, m pa ka wè w la, oke? Ale. M pa vle wè devan je m nan la, oke? Ebyen oke. Ebyen oke marenn. Mwen mete tout konfyans mwen nan ou. Paske jan bagay lan ye la, m pa ka jere l pou kò m. S on gwo koze ki atè a la. S on gwo bagay. Mèsi. Ale non, ale, m pa ka wè w, ale. Jojo pouse m. Pa vre? Jojo pouse m? Wi. Dakò, mèsi. John? Ok fiyèl mwen mèt fè m konfyans. M ap ansanm avè w jiska lafen. Ok marenn cheri. Piga w fè m wont non marenn. M pap fè w wont non fiyèl mwen. M ap ansanm avè w jiskobou. Ebyen dakò. Ebyen m pral mete w nan wout marenn. Ebyen pa gen pwoblèm non. Dakò. Bon ok, m deside padone w men m pa kwè ke sa ap repwodui ankò ok. Mèsi. Kenbe djanm. E m pap janm fè bak. Ebyen dakò. M ap tou al lakay ou an la. A wi. Cheri, ou te manke m anpil. Tout lè ke ou pa t vle pou pale ansanm avèk mwen, m pa fè w anyen ki mal. Donk, piske w padone m, mwen di w mèsi anpil, mon amour. Dakò. Je t'aime. Mwen menm tou, bébé. Mèsi. Dakò, ann ale. Mèsi. Se yon pwoblèm pou mwen. Sasou! Sasou! Kè, genlè, kot manzè? Ti Lespri! Ti Lespri! Latin bòs mwen. Vini m pale w. Kote Sasou? Sasou, depi lè m te vini an, m te wè li t ap ranmase flè, li mete yo nan yon valiz, li te di l pati. Li pati? Li pa di w ki kote l prale? Non. Li pa di w ki kote l ale? Non, li pa di m anyen. Ban m rele manzè. Yo, Sasou. Pa m vin la m pa wè w. Wi sa w fè la? Pandan w fè sa epi m gen bon m gen bòn nouvèl pou ou wi menn. Humm. Ah ti nèg la ti nèg la pa anyen menn ou ah poukisa w pa tann mwen vin ou pale ansanm avè m ou oblije pran rad ou pou sa pou ti nèg la mennen la. Pandan se tan lap byen rann ou sèvis, ou deja ansent lè w akouche lap byen rann ou sèvis. Yo banm di w, gade, m gentan gen kontwòl tout bagay nan menm. Se e kounye a misye, e nan menm li pou kò l, men misye gentan di m misye la ansanm avè l. Se ke e mwen lap tann pou lè l vilaj ansanm avèk misye. Ou tande? Wi, pou lè l vilaj ansanm avè l. Pou vini menn, demen si Dye vle m pral ansanm avè l. Pou vini. Ebyen m ap tann ou. Wi pou vini. Paske m pral wè demen si Dye vle m gentan gen de nèg ansanm avè m, m pral vilaj ansanm avèk misye. Dayè m gentan, m poko gen bagay yo pou m bay misye, m gentan pase pa aksyon, m gentan tcheke de nèg k ap jere bagay yo pou mwen paske m pa gen bagay yo vre pou m bay misye. Jis pou m ka pran pou m ka pran misye pou m al avè l. Ebyen dakò. Fò w vini wi. A ou pa bezwen enkyete w. A bagay sa pa enpòtan, pa enkyete w. Dayè n ap pral vilaj ansanm avèk misye. M ap jere tout bagay. M te janm gen bagay yo vre. M ap jere tout bagay. Ebyen dakò. Li di w l ap vini? Li di m l ap vini. A pou tèt mwen menm m t ale a. Wi e pou tèt ou bay m te gentan di w sa. Manzè pa tèlman renmen timoun bò kote l sitou l ansent. Sa pa pote l byen. Se ke li ta vle se yon moun ki pou ap viv pou kò l. Mwen menm se paske e frè l m ye ki fè wè tout sa m fè pou li, li tolere m e mwen m renmen l tou e se yon ti sè m renmen anpil. Wè, tankou ou menm la, m pa ta swete w bay pwoblèm. Wè, kòmsi e sans an m ka ale, wè li menm ka ale la. Tande? Yo men, m fatige, m pral fè yon ti kouche, jis, m pa konnen, kòm se demen li di l ap vini, m ap tann li pou demen, m pral fè yon ti kouche la, men m pa konnen si w pral fè yon ti dòmi tou men. Non, m ap fè yon chita la tou. Paske m fatige anpil. M ap vini. Alo Yo se ti lespri wi nèg. Wè map gen bezwen kounya la kounya la menm kote nou konn ou te di nou nèg rankontre a map gen bezwen kounya la Enben ok. Sak gen la menm ou poze m pa jwenn. Poze tèt frèt menn. Yo, ou konn poukisa m rele w la? Ti Lespri. M koute w. E lè w rele Ti Lespri a, m konnen w se yon ti lespri tout bon vre. M pa jwèt non. Ok. Ou konn yon nèg ki rele Wade? M konn misye. Se pa yon nèg, misye yon jan, yon jan wo. Men ti bwa pye l chèch. Ok, pye misye chèch. Wi. Ou konn misye vre frè? A wi m konnen. Ok. Men sa m pral ba w fè menm. Ou pral pran pòz ou se yon ti pòv. Ou konprann? Wi. Ou se yon ti pòv k ap mande. Kounya, m pral fè w w al mande misye kote pou w rete. E si misye ba w, tande sa ti fi ou fene! Si misye ba w kote pou w rete, w ap tou bon, m ap tou bon sou ou. Sa m bezwen fè a, se pa ou m ap, m ap, ou menm. Ou konprann? Sa vle di se pa ou menm pou m pase, pou m fè sa m pou m fè sou misye a. Ok. Si misye asèpte w, pran, pran pou l ede w, men sa w pral fè pou mwen. W ap jis, e, tout sa k pase anndan kay la, a, fèt, vin di m. Menm manje ta fèt nan kay la di m. Tout sa w tande yo di, vin di m. Epitou lè y ap pale, toujou prè pou w vin kanpe bò kote yo. Ou konprann? Fè ti figi w fennen, epi epi w ap epi w rete konsa w bay, ou konprann sa m di w la? Epi w ap ou poze w bò kote yo. Epi w ap tande, epi n ap wè chak samdi pou w vin di m kisa kisa yo di e ki aktivite y ap mennen. Ou wè kote m vin tann ou la? Ou wè kote m vin tann ou la? Se la menm, chak samdi, nou gen randevou pou vin di m. Ay di la, pita, vin avèk yon peti rad sal, yon peti rad chire. Bon, si w te ka apiye atè menm, li t ap pi bon. Ou konprann? Se ke pou misye ka wè w nan yon eta pou l ka ede w. W avè m frè m? Ou trayi m, w ap wè l. Menm si w ta mouri, m ap gete rezo w. A ou konnen pa gen bagay trayi monchè. Pa gen bagay trayi. Mwen menm di w la. Bon, Bondye fè. Ki fè ou fin di m sa paske ou kwè nan mwen? A m kwè nan ou monchè. Dwe m di m kwè nan ou. E si m bon, konnen se ou k bon tou menm. Kote w prale a tou, ap gen zo pou souse wi. Men ou konnen m ap met plis bagay nan men w. Ou konprann? Ap gen plis cho. Enben oke frè m, m byen kontan w deplase. E mèsi, mèsi m konte sou ou pita. M ap fè, m ap fè misyon an. M ap kòmanse. Enhen pita. Ou konprann? Pita ou te mèt kòmanse. Ou konprann? Pita ou te mèt kòmanse. Epi samdi, nan menm ti espas la. Depi yo pran m, m ap rankontre. N ap rankontre samdi. Depi yo pran m, n ap rankontre yon lè pou m vini. Epi yon lè Ti Lespri, monchè, pa fè m sa. Kounye a ou kòmanse ap pase sòt ou nan lespri m kounye a, monchè. Lè w rele Ti Lespri a, e pa poutèt sa pou w ap pase lespri sou mwen, monchè. Ay di m di w chak samdi n ap vin rankontre la, epi yon lè. Wi, chak samdi. Enben oke frè m. Enben. M konte sou ou wi. Wi. Met may. Yo. Enben oke. Baw. Ok. Lespri, jwèt pou ou mete may nan men w pou m bat lespri. Yo, sa k ap fèt menm? Yo, men poze wi menn. Ou pa gen prensip non menn. E pa pou dat ou mete m chita la menn. Ah, ou konnen nèg, depi ou kay moun ou yo pa ka soti nenpòt jan monchè, fò bagay. M konprann sa. Sa k cho? Yo. Se e kounye a misye e nan menm li pou kò l men misye gentan di m misye la ansanm avè l sè ke e mwen l ap tann pou lè l vin la ansanm avèk misye ou tande wi pou lè l vin la ansanm avè l pou vini menm demen si Dye vle m pral ansanm avè l pou vini ebyen m ap tann ou wi pou vini paske m pral wè demen si Dye vle m gentan gen 2 nèg ansanm avè m m pral vilaj ansanm avèk misye. Dayè m gentan, m poko gen bagay yo pou m bay misye, m gentan pase pa aksyon, m gentan tcheke 2 nèg k ap jere bagay yo pou mwen paske m pa gen bagay yo vre pou m bay misye. Jis pou m ka pran pou m ka pran misye pou m al avè l. Ebyen dakò. Hey mwen. Kòman pa tou di men mwen? Ah, ou rele m ou di ou bezwen m, m rejwenn ou, m di w men mwen. Ou tou pou m prepare pou ou la. M pa konprann non. Tout bagay mwen yo fin akonpli? Tout lajan m nan fin nan men m. Konsa w ka parèt menm? Pa mwen non. Mare de men m, mare de pye m, epi. Ok, ok, ok. Ann pale lòt bagay. M wè w byen kanpe la a, epi lè m gade m wè ou poukò w. W ap tou ban m plimen m nan? Depi mwen vini. Enben ok, ban m lajan. Ok, ban m kiki. Talè, konsa menm nou ranse avèk moun, ou rele m, ou pa konn kisa m ap fè, kisa m p ap fè. Ou di m rejwenn ou, egzakteman ke m rejwenn ou, m konnen ke ou gen lajan m pou mwen, ou gen plimen m pou mwen, m panse se yonn nan ou rele m pou m vin pran, kounye a men konn ap pale m de kiki. Tout afè w nan men w rele w ap mande m, w ap mande pou m ba w kiki, a ki enterè m pral ba ou l la? Kado m te fè w kado l. Kisa w te fè m kado a? Kiki. Kiki se zanmi m li ye, ou pa konn sa? Kit se zanmi w. Se yon sakrifis m ap fè, ou wè sa m fè a, sa w fè m fè a, li rele trayizon. Sa w pral di pou sa? M asepte trayi l pou enterè pa m. Premyèman, se pa lajan non ki plis enterese m, men kòm lè m t ap pran desizyon an, sa te ladan l tou. Rès la, sa m bezwen m ou sere l. Ban m di w pa vin moute sou mwen la non paske lè w ta pran kòb nan men m nan, ou te pran ladan griyen. Ou sere l. Bon kòm m pa nan pale anpil avè w la, kòm m tou prepare pou ou la, just m apiye w la ou ban m plimen m. Pa mwen ki m apiye w non. Eskize m. Nan, nan mouda m vre. Kòman bagay yo ap mache la? Li poko ap mache jiska prezan l ap prale. Kòman sa l ap prale? Wè. Zanmi ou zanmi? Non, se pa zanmi m non. Mwen avèk l nou konn koze ansanm, donk nou gon bagay n ap pale. Fiyèl ou? Fiyèl ou? Ou sezi maryaj ou? Pa, ki maryaj? Maryaj ou pa te gate a. Ki maryaj? Maryaj pa kiyès ki te gate? Mwen te gentan gon lòt nèg la Réuni ankò? Mwen di w konnen se te fè w te mande Kiki. Ah, ok! Wi! Epi w fè je chèch ou kwaze ansanm avè m, w ap mande m ki si m wè Kiki pou m di, ou di Kiki konsa ke pou l rejwenn ou. Ah, se sa k fè n ap chèche Kiki nou pa ka wè l la? Mwen ta pran l. Ah, nou pa gen w ap ban li. W ap ban li, w ap ban li jan w vle a. Ou wè mwen m di w sa. Mwen m di w sa. Woy fout. Yo kraze maryaj mwen yo pran Kiki. M pa rete non. W a kontakte m n ap gentan pale. Ou wè ou menm w ap jwenn avè m. M ap rive sou ou. Sa w vin fè la fiyèl mwen? Poko. Ou mande m sa m vin fè la. E ou menm sa w t ap fè ak mesye sa la menm? Ah fiyèl mwen, pa kanpe ou wè nou te konn t ap pale. Humm jan m wè w kanpe ak mesye sa l ap pwentye w nan mi an la, se pale nou t ap pale la? Oh ebyen mwen menm tou m pral pale ak fiyèl. Rad gitan ap leve, bouk sentiwon gitan detache epi pale w t ap pale la. Pipi gitan Ah marenn machè ou fè m wont. Pipi. Li t ap pipi epi l kenbe rad ou ap leve anlè. Oh waw m pral pale konsa tou tande. M pral kanpe pale avè l konsa tou. Poko fiyèl mwen. Kisa w di mesye a la? Kisa m di? Epa w di se ou menm ki te fè yo kidnape Kiki. Sa deranje w? Tèt ou pa dwat? Sa ou pa t janm wè si se mwen ki te fè yo kidnape Kiki pou m te marye avè l? Ou ka pran prizon wi. Ah marenn! Humm m ka pran prizon. Poukisa? Pou mari m nan? Oh! Gade yon nèg m ap chèche depi lontan mesye. Sa genyen? Vye je kontre m an ti kabrit, pa vre? Ban m di w, te gen sa pou m te di w. Apa Kiki di m konsa ou ka goule epi ou menm tou menm w al bare, fèmen, ou bouche dlo ap depeche w. Ou konn sa k rele kagoul? Wi, m konn sa k rele kagoul. Ebyen, m kwè ke si w te konn sa k rele kagoul, ou pa t ka vin di m ka goule. Epi tou, nan ki bagay w ap foure bouch ou la? Mwen, ou menm avè, ou menm ansanm avè m, kiyès ki zanmi Kiki anvan? Ou menm oubyen mwen menm? Hein? Ou pa dwe di l se ou menm ki te fè yo kidnape l. Bon, ou poko wè kote m pral pran prizon. Kidnapin pa nan jwèt non. Ou poko wè kote m pral pran prizon. Se lè m jwenn moun sa ki fè yo pran Kiki a, ki gate maryaj mwen an, lè m ap plen mouda l ak kout ponya, w ap wè kote m pran prizon. Ou kwè w ap jwenn moun sa? M ap jwenn moun sa. M jire devan Bondye fò m jwenn moun sa. E jou m jwenn li m ap plen mouda l ak ponya. Ou wè m di w sa marenn. Ou wè kote w wè m nan pwoblèm mwen an la, m pa gen zanmi, m pa gen moun ki ka bay mwen. M jis m ale wi, vwala. M pwale, m pap rete non, n ale non. Ki kesyon misye ap poze la? M oblije poze w kesyon. Kiki se zanmi m li ye dabò. Yon fwa ke Kiki ap pase, m ka fè kèlkeswa jwèt mwen ansanm avè l. Nou leve depi sa se jwèt li rele? Depi nou tou piti n ap jwe, m kwè ke jiskaprezan ke nou pa twò granmoun pou nou jwe. Ou menm w ap foure bouch ou. Mesye! M kwè ke se zanmi Kiki. Ou se zanmi Kiki. Ou pa ni frè l ni sè l. Nou pa manman l, papa l pa konnen. Wi le sa jwèt. M pa kwè tou te ka soti nan ras li. Wi le sa jwèt. Ay, kisa l ye? Kisa l ye?